Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn nou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou nou pote pou w yon lòt ti videyo. Aswè a nou pral pale w de yon rasin ki ekstrèmman enpòtan ke w abitye tande l sou chanèl lan epi nou pral ba w efikasite l poukisa li bon. Ou menm ki ta gen yon tèt fè mal, ou pa ta gen yon analjezik lakay ou pou pase tèt fè mal lan, ebyen ou gen epis sa ou dimwens ou gen rasin sa nan kwizin ou, nou pral esplike w kisa w kapab fè pou pase tèt fè mal ou an. Men byen antandi, tèt fè mal pa yon maladi, li se yon sin ou dimwens yon sentom ki pwouve w ke gen yon bagay nan kò a k ap mal fonksyone. E menm rasin sa tou, li pa bon sèlman pou lè ou gen tèt fè mal, li bon kòmsi si ou ta gen doulè rimatisman, li bon pou sa yo tou. Ou ta gen rim tou, l ap ede w ansanm avèk rim ke ou genyen an. Ou ta gen noze, kòmsi ou ta gen anvi vomi ou dimwens ou santi estomak ou chaje, ebyen li menm li gen pouvwa tou pou li pase bagay noze sa. Ou ta fatige kòmsi ou toujou fatige w ap travay di, ebyen rasin sa li bon pou ta konsome l anpil. Ebyen nou pale w anpil de rasin sa, kisa rasin sa ye? Li pa lòt ke jenjanm. Jenjanm se yon rasin ki vrèman bon, li se yon anti-enflamatwa natirèl, li bon pou moun ki soufri tèt fè mal. Nou pa di li se meyè analjezik natirèl, men si tankou w gen tèt fè mal ou konsome te jenjanm, l ap soulaje doulè a pou l ap apeze, l ap apeze doulè a. E si w ta gen doulè rimatis tou, ou ta konsome te jenjanm tou, l ap apeze doulè rimatis lan. Ou ta gen rim tou k ap on ti jan fatige w, ebyen te jenjanm nan li menm li rezoud sa. Si tankou w ta nan peyi k fè frèt yo tou, ou kapab konsome jenjanm lan tou jis pou rechofe anndan w, pou rechofe òganis lan. Li vrèman bon. Kòman w pral prepare l kòmsi pou lè w gen tèt fè mal lan? Ou kapab toujou pran yon ti dlo ou mete l tyèd. Epi pandan l fin tyèd ou vide l nan yon vè. Epi w ap pran yon mòso jenjanm an blòk, ou lave l epi ou epliche l, ou retire po an sou li. On ti kal, li pa bezwen anpil. Epi w jis lage l nan dlo tyèd lan. Epi w toufe l pandan on 5 a 10 minit yo. Ou kapab ajoute on ti siwo myèl ladan l ki òganik, ou dimwens ki pur, ki san melanj, ki soti andeyò. Jis pou l ka gen on ti gou. Epi w ap konsome ti enfizyon sa a pandan ke ou gen ti doulè tèt fè mal la, pandan w gen doulè tèt fè mal la. Epi pandan yon peryòd de tan, w ap wè kòmsi doulè w genyen an li soulaje. Ou menm tou ki gen yon enflamasyon anndan w, te jenjanm nan tou li se yon bon anti-enflamatwa natirèl. Li bon pou sa. E jenjanm nan bon pou yon enfinite de bagay. Ou menm ki ta gen kifi, ki ta gen matris ou ki bagay, ki anfle, ou kapab toujou pran l pou sa, epi l ap rechofe matris lan, ou menm tou ki pa ka gen bon timoun. Ebyen, se tout ti astis a ti resèt sa nou te pote pou ou aswè a. Nou espere ke l te itil ou. N ap mande w pou pataje kontni sa ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi nan yon gwoup. Konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Epi pa bliye pou ba nou ti pous anlè a, ba nou yon like. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou demen maten pou yon lòt ti videyo ankò. Babay.